Good morning, guys. Listen. Yon bagay m te vle pataje avèk nou. M ap fè yon wout la, anndan mòn Mimi pou m al tonbe yon kote ki rele Sapoti. Lè m te fèk kòmanse pwojè sa, m fè toulède wout sa deja. Se rèl. Wouyy, m pa kapab. M pa ka respire si m ap etoufe. Ou pa konnen m refè wout la ankò. M rive kote m prale, I'm like, that's it? Like, that's it? That makes me so happy. I don't think you understand. Look. I don't know if you guys can see it, but I'm proud of myself. I'm very proud. E se lè w refè wout sa yo, ou vin reyalize, like, it was okay. It was hard in the beginning because I had no training. M pa mache, se toujou ret lakay mwen, fè manje, kouche, dòmi, benyen, mache chen yo. Not even a good 5,000 step a day. Kounya la, I'm doing 20, 25. I push myself to 30,000 steps a day. You understand? E gen wout mwen fè, m fè plis ke sa menm. And that's the average, eh? 35,000 steps a day, more or less. I've come a long way. I have come a long way. And I feel great. I feel good. I feel healthier. I breathe, sleep, eat much better. The only problem I still have is drinking water. I still don't drink enough water. M ka fè des jours et des jours san m pa bwè dlo ki pa bon pou mwen ditou, but I force myself to drink the water. But apre sa, bon, m still pa manje anpil toujou. I condition myself to limit my mouth. Paske si m kite bouch mwen ale, the way I cook and the way my employees cook, m t ap blow up. M t ap blow up. Okay. I'm proud of myself. I just wanted to share that with you. I'm good. Bye. Men Samson wi, guys. So, misye fè yon bon bagay pou mwen. M pa ka twò fache sou li tout tan, ou konprann? Nou kanpe la, nan non. Kòman w ye, cheri? Bonjou. Bonjou, bonjou. Sou montre la fè sèf. Kote kay, kòman w rele la?